Medam, mesye, lasosyete, yon gwo salitasyon pou nou tout. Mwen vin pale nou jodi a de sè Roselande Bellony. Nou tout kapab remake sa sou entènèt la depi yè nan kominote nou an. Se yon sèl dosye ki ap fè aktyalite, yon jèn demwazèl, yon jèn jounalis ki ap travay nan radyo Tele Pasifik. Li se yon kretyèn, yon moun legliz. Videyo l ta pran lari ansanm avèk yon jèn gason kote yo nan rapò seksyèl. E nan plen akt, medam, medmwazèl e mesye, videyo yo ta pran lari. Kisa bagay la ye? Rete la, nou pral pale w de tout detay sa yo nan videyo a jodi a. Genyen tou yè nan lajounen, lòt zen ki te dwe pran lari, se te sa ki konsène entèvyou ke mesye Laplanta te gen pou l reyalize ansanm avèk Lafriken, mesye Abdul Sheikh, konsènan dosye Afriken ansanm avèk madam Patricia Latour. Ebyen, medam, medmwazèl e mesye, zen sa pa menm gentan fini. Ebyen, gen dosye Roselande Bellony an ki ta pral touswit pran twal la, kenbe l nan gòj, pou l te kenbe entènèt la nan gòj, jis kote n ap pale la. Bagay sa a fè tout pale anpil yo, se paske Roselande se yon jèn kretyèn. Sa istwa a ye an reyalite? Roselande se yon jèn kretyèn, moun legliz, ki jwenn paran l legliz, medam, medmwazèl e mesye, ebyen, ki li menm renmen avèk yon jenòm, ebyen, yo genyen pwojè marye, yo deja fiyanse, e ke enfòmasyon yo ta fè kwè ke li menm di jenòm sa a, yo poko ka gen rapò seksyèl jiskaske yo marye. Ebyen, videyo ki ap sikile yè yo ta montre vrèman, medam, medmwazèl e mesye, ebyen, Roselande gen yon lòt jèn gason, yon rastaman, yon blòdè, ki li menm ap byen netwaye l pandan li pa bay fiyanse l la anyen. Li pa bay fiyanse l la souse yon mant, pou n repete sa yon mèt te di. Bagay la fè anpil tole, bagay la fè anpil tole. Deja genyen enfòmasyon ki ap sikile ki ta fè kwè ke fanmiy demwazèl lan ta fè arete fiyanse li a. Paske sa enfòmasyon an ye, enfòmasyon yo fè konnen se fiyanse a ki li menm t ap siveye mennaj li an, an palan de jenòm nan ki t ap siveye jèn demwazèl lan, ebyen, li fè yon jan li detekte kòd la, li konnen kòd la, kòd telefòn nan, pandan demwazèl la mete telefòn nan nan chaj, epi jenòm nan ale nan telefòn nan e li tonbe sou videyo yo pa emosyon, ki choke pa sa l wè pa rapò a nan jèn demwazèl sa a ki li menm pa t vle ba l anyen, ki t ap di l fòk yo tann maryaj, epi pou sa l wè, epi emosyonèlman li pibliye tout videyo sa yo ke nou pa kapab poste la pou nou, medam, medmwazèl e mesye. Gen anpil kanal Telegram ki yo menm pataje yo. An nou konnen Haitian Pie se nimewo 1 nan bagay sa, gen anpil lòt kanal Telegram ankò ki pataje yo. Ebyen, pou nou respekte kominote YouTube lan, nou pa kapab fè sa, YouTube ap desann videyo sa yo. Nou pa kapab poste videyo sa yo, medam, medmwazèl e mesye, men bagay la grav. Gen anpil moun, anpil enfliyansè, anpil enfliyansèz, anpil moun nan kominote ayisyèn nan ki deja kòmante ak sa a ki pase a. Gen anpil moun ki kalifye l de trajedi, gen lòt moun tou ki kalifye l de jistis pou jèn gason sa a, ki li menm ta pral rantre nan yon maryaj avèk yon moun ki ap ba l manti, e se pa nenpòt manti, depi nan kòmansman relasyon sa a. Alò, byen antandi, depi avan maryaj la, pou n pa di depi nan kòmansman relasyon sa a. Genyen plizyè videyo, sa videyo yo montre, se pa yon sèl videyo, se de videyo. Nou pa konnen nan ki entansyon videyo yo te fèt e ke nou kapab reyalize genyen de kalite videyo nou wè, e gen yon twazyèm videyo ki montre demwazèl la kote li ap bo ansanm avèk yon lòt jèn fi parèy li. Videyo sa yo deja viral sou tout entènèt la, medam, medmwazèl e mesye, e ke jèn dam sa a, sa ki fè bagay la plis grav, se lefèt ke se yon jèn jounalis, se yon jèn moun ki, yon jèn pwofesyonèl, ki li menm ap evre pou ke li kapab konstwi yon karyè. Donk, kòman li apri nouvèl sa a? Kòman espas, enstitisyon kote li t ap travay la, aprann nouvèl sa a? Kòman fanmi li aprann nouvèl sa a? Kòman legliz kote l te ye aprann nouvèl sa a? E kòman l ap tounen nan enstitisyon sa yo, nan espas sa yo? Sa yo se yon bann kesyon ke nou ap poze, men nou konnen ki ap afekte li asireman nan yon nivo trè pwofon. Sa yo se bagay ki ap afekte li. Kounye a la, gen moun ki ap di, èske enfòmasyon yo se vre, èske se jèn gason li te ansanm avèk li a ki pibliye videyo a, èske se fiyanse li a, e ki kote videyo sa yo te ye? Se ansanm kesyon ke y ap poze, ke nou ap poze, ke entènot yo, ke n ap poze nan kominote ayisyèn nan jiskaprezan. Anpil enfòmasyon yo ta fè kwè, jan m te di l avan, se nan telefòn li an menm videyo yo te stoke. Ebyen, pou anpil lòt moun, yo ta fè kwè ke meyè prekosyon yon moun ka pran pou evite ke sa rive, se evite filme moman sa yo. Moman kote w ap pataje yon moman entim avèk yon patnè. Moman sa yo, pi bon fason ou ta ka fè pou pwoteje entimite w, se pa filme yo. Menm si w ta pral kenbe l nan telefòn. Paske telefòn nan nenpòt lòt moun ka al ladan l, li ka pèdi tou. Lè sa a, ou ekspoze avèk yon ansanm gwo risk. Gen lòt moun tou ki di, sa pa fè anyen, se vi prive moun nan, li kapab filme l pou l gade souvni e tou sa. Donk, nou panse ke se twò eklere, se twò egzajere. Donk, si yon bagay konsa pase, se pou sa l rele vi entim. Donk, se jis, li pase antre de moun epi sa rete la. Dayè, se pa menm bò menaj. Men, nan sosyete n ap viv jounen jodi a, nou reyalize ke sosyete a gon jan li ap prale a la depravasyon, kote nou kapab reyalize, medam, medmwazèl e mesye, n ap tèlman jwenn moun ki ap sipòte modèl aksyon sa yo, kòmsi se nòmal pou yon fanm kòmsi ka fè tout sa yon gason ka fè, nan sans ke, pou li chache gen kantite gason, kantite menaj li vle, kantite nèg li vle. Men yon bagay pou nou remake lasosyete, yon bagay pou nou remake, se ke se vizaj jèn dam nan ki sal. Okontrè, jenòm nan sòti tankou yon ewo. Okontrè, jenòm nan sòti tankou yon ganyan. M ap li yon pòs sou Facebook talè a k ap di, ou ka wè la depi yè nan baz, tout ti mesye ap bay misye respè paske l byen frape. Ou kapab wè, menm gen lòt jèn fi ki ta anvi pran yon bagay paske kòmsi yo ka di misye bay kle kou byen, li frape byen, this, that. Men pandansetan, pa genyen ankenn manman k ap pral wè videyo sa, k ap pral dakò pou yon pitit gason l al marye avèk yon moun konsa. Sitou nan sikonstans sa pase a. Se yon fason pou moun ki te fè pòs lan di ke gason ansanm avèk fi, donk fi lan lè li ekspoze konsa, li plis genyen a pèdi ke gason an. Se yon fason pou n di, medam, se nou menm ki dwe fè pridans. Se nou menm ki dwe pran prekosyon, paske nidite nou, entimite nou, le jou li pran lari, yo pa bezwen konnen nan ki sikonstans li ap sal tout imaj nou. Ann di yon videyo konsa ki pral sou chenn pay, ki pral sou sit pònografik, sa kapab swiv ou tout lavi w. Pitit ou kapab wè l. Pitit ou kapab wè l, e l ap rete yon bagay ki choke yo. Sa w ap bay kòm eksplikasyon, medam, medmwazèl e mesye, nan yon sikonstans parèy? Lòt dosye se dosye Laplanta ki li menm te jwenn entèvyou ke Afriken an te akòde l, medam, medmwazèl e mesye. E entèvyou sa te reyalize nòmalman yè o kou de la journée, e kote anpil koze pale, ebyen Patricia Latour ki te li menm ale an Afrik, kote depi madam sa rankontre avèk Afriken sa, te tonbe pale Ayisyen mal, tonbe pale gason Ayisyen mal, nan yon nivo egzajere. Ebyen, aprè relasyon an kraze, ebyen, bagay la te vire, medam, medmwazèl e mesye. Anpil moun di se foulay, kote Afriken an montre sèlman de sandal sou fòm bata, bagay depi nan tan Jezi yo, sanble wè se sou Temu yo t achte yo, jan mesye yo t ap fè blag ansanm avèk sa depi nan live la. E de sa yo, epi yon seri de telefòn Tecno, bagay ki pa menm bon menm, e Patricia Latour te achte ale avè l an Afrik pou mesye a. Epi genyen tou mesye a ki di Patricia Latour te fè yon ansanm de foto ansanm avèk li e ke yo pa peye foto sa yo, donk Patricia genyen yon dèt 250 dola an Afrik ke l kite pou mesye a. Men nou ap gade nan videyo a, nan live la, manman mesye a, manman Abdul Sheikh, li menm di li byen kontan relasyon sa kraze. Li byen kontan relasyon sa a kraze. Li pa t renmen madam nan pou pitit gason l lan. Se diferans daj, epi tou, kòmsi de tanperaman, li pa t renmen madam sa a pou pitit gason l lan. Okontrè, li menm, li byen kontan ke relasyon sa a, li kraze. Mezanmi, medam, mesye, lasosyete, nou pral envite w tande yon pati nan entèvyou sa a. Bagay yo anpil nan larepiblik. Ou menm ki ap tande nou nan kò, ou menm ki ap tande nou jodi a la, ou kapab di nou sa w panse nan kòmantè yo. Ou kapab reyaji anba videyo sa a pou w di nou kisa w panse. Èske jenòm nan byen fè paske li pibliye videyo demwazèl la? Èske demwazèl la gen tò paske li te kite mennaj li an la, fiyanse li an la, pandan li al fè yon lòt gason bay sèvis? Kisa, ki kote ou kanpe? Kisa lajistis ka fè? Èske lajistis gen matyè pou yo aji sou yon tèl ka? An nou pale nan espas kòmantè yo. Sonje si w fenk vini sou chanèl sa, se Maji Info News. Ou kapab toujou pataje, like, abòne, konsa w ap ankouraje travay la. E medam, medmwazèl e mesye, e nou ap kontinye chèche enfòmasyon, chèche konteni pou nou kapab pote e pou nou ansanm enfòme, fòme, divèti nou nan platfòm sa a, sou kominote sa a. Medam, medmwazèl e mesye, nou pral envite w tande, apre sa n ap tounen pou rès detay. La première fois, quand elle m'a écrit, c'était le 14 février. Le 14 février, elle m'a laissé un message 2024. Matin. 2024, oui, 2024, oui. Donc l'année dernière. Ouais, elle m'a laissé un premier message que j'ai pas répondu aussitôt. Et dans le courant de la journée, j'ai reçu également un autre message d'elle. Deux messages d'affilée. Disant quoi? Deux messages d'affilée de salutations. Ok. Voilà, salutations. Parce que la première salutation, j'avais pas répondu. Et c'est à la deuxième que j'ai répondu. Et tu lui as dit quoi? Après, voilà, je lui ai simplement répondu par la réciprocité, qui est bonjour. Mais j'avais peur. Mais Dieu merci, je remercie mon Dieu. Avec prière que je fais tous les jours, je remercie mon Dieu d'avoir mis fin à cette relation. Et mon fils sera à moi maintenant. Oh, madame, vous êtes contente? Je suis contente. Très, très contente. Très, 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 on dirait que je vais danser même. Parce que je n'aime pas cette dame. À la voix, là, je l'ai jamais aimée. Et, madame, pourquoi? Pourquoi vous ne l'avez pas aimée? Pourquoi vous ne l'aimez pas? À la voix, j'avais peur d'elle. J'avais peur de cette dame, j'avais peur d'elle. En la voyant directement, j'avais peur d'elle. Elle dit, mais je dis à mon fils, mais c'est celle-là, tu veux te mettre avec elle? Premier jour que j'ai vu, il dit non, ça fait, j'ai dit d'abord, un, elle a agi que toi. Wow. Il dit non, bon, quand on l'aime, on l'aime. J'ai accepté parce qu'il l'aimait, hein. Je n'ai jamais aimé la dame. Tout le monde ici en France, je n'ai jamais aimé. J'ai dit, elle est âgée de toi, elle connaît tout de toi. Celle-là, c'est pas possible. Faut t'éloigner d'elle. Il dit, non, il n'y a rien, non, maman, non, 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 non. C'est pas, je pense, c'est pas ça. Il dit, ok, vas-y. Il dit, vas-y. C'est ça, on est arrivé là. Moi, je me suis dit, mon fils est devenu pour moi. Ouais. Cette vie, elle est quittée avec lui. De comprendre, de me faire comprendre.